Jodi 31 oktòb 2024 la, lapolis fè yon deblozay nan randevou 33. Gen yon sitwayen ki se reprezantan dyaspora nan kominote ayisyèn nan la, lapolis masakre misye anba kout baton. Mezanmi, pa gen maladi, pa gen lanmò, ka grav mezanmi. Pèp ayisyen ap soufri, pèp ayisyen ap pase yon moman ki trè difisil. Bandi nan kò lapolis pa ka mete lapè, men pèp ayisyen k ap revandike pou lwa pèp la, se sou moun sa yo lapolis gen dwa, lapolis gen pouvwa pou l fè travay li, epitou bandi yo ap sonnen grenn yo nan zòn bò lakay yo, lapolis pa ka met tèt nan zòn pa yo a. Mezanmi, se yon nouvèl ki vrèman trajik, yon nouvèl ki vrèman, vrèman terib. W ap gade kòman sitwayen an pèdi konesans anba kout baton nan men lapolis. Garry Conille, kòm se ou menm ki voye polisye yo, se ou menm k ap fè travay ou, frè mwen. Se ou k mèt peyi a. Se ameriken ki gen w nan peyi a jan w ap fonksyone a, frè m. Anpil mèsi, men pa bliye ke gon Bondye nan syèl la k ap gade tout sa k ap fèt, pèp ayisyen. Kòm sèvis m ap mande nou pa bliye abòne, pataje link lan nan tout gwoup avèk tout zanmi nou yo. Fanmi Wa Info 509 yo, pa bliye abòne pou nou kapab toujou rete aktif avèk chanèl pa nou an, Fanmi Manman Penba, ki se Wa Info 509.